Nou poko pale de CNJ. Yo di m gen anpil kout zam k ap tire Taba tou nan zòn Taba. Sa k gen nan zòn nan la a? Hum? Ok. E m poko janm di anyen de Martine la. Non, non, ou pa janm di anyen de li. Men w gen ap tann li tou. Ou konnen l deja. Wi. E Martine Moïse efektivman, aprè l soti nan pakè a, depi lè enfòmasyon plent lan bay, li pa sispann resevwa kout fil. Yo rele l anpil, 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 anpil. Pa bliye Martine soti nan wè jij denstriksyon an le 6 oktòb. Tout nan lasware, pa eseye entèpoze, Ariel Henry ap eseye jwenn Martine Moïse. E finalman, li jwenn Martine Moïse, pa pèsonn entèpoze, e li di l ta swete fè yon rankont avèk Martine. Martine mande l ki sa k ap genyen nan rankont lan, de ki sa nou pral pale. Bon, misye di, bon, fò n pale peyi, eksetera, e sonje ke kòm ansyèn premyè dam, gen bagay pou n pale, gen de twa kesyon pou n diskite. Ki te vrè objektif rankont sa a? M ap site d'entrée de jeu deklarasyon misye fè a, epi m p ap di anyen ankò. Rankont lan fèt efektivman zòn Vivi Mitchell, jedi ki te 7 oktòb, 5 è aprè midi, rankont lan fèt. E nan espas la, te gen Martine, Ariel te pou kont li, li pa t vin a moun, ebyen Martine te li menm te chwazi vin avèk moun. Alò moun pa Ariel yo, moun pa Ariel yo pa rantre. Wi, y ap toujou ret deyò. Y ap toujou deyò. Men Martine menm te chwazi rantre avèk moun. Ariel di l fraz sa. Ou konnen w pa premyè dam ankò. E ke gen yon bann privilèj ke w pa genyen e ke leta pa dwe w anyen. Men, si w vle, gen de bagay ke nou ka fè ansanm avèk ou. M p ap di plis. Ou konnen w pa premyè dam ankò, leta pa dwe w anyen. Men, gen de bagay, si w vle, nou ka antann nou fè ansanm avèk ou. Oke? Men sa k di nan tèt konvèsasyon an. Ou wè m pa fè kòmantè. M pa di anyen. Non, m pa vle fè okenn kòmantè tou. Chak moun a fè dediksyon pa yo. Y a deniche li. Oke? Y a konprann sa l vle di a. Apre sa yo pale de kesyon konstitisyon, de lòt bagay, men premye pawòl la. Ou konprann? M pa gen anyen m ap di sou sa ankò. Alo, bon! Mesye, ann antre nan dosye Martine nan. E Chérif Abdallah gen polisye avè l. Nèg la di m li gen nenpòt 8. M te kwaze ak Chérif nan yon otèl Petyonvil, m pa t wè gen polisye avè l non. M te wè yon bann ajan sekirite, m pa raple m non. Si gen, ka gen. Non, plizyè moun di m sa, plizyè moun. Men lè m te kwaze avè l la, m pa t wè polisye avè l. Lè m te wè Chérif nan yon otèl nan Petyonvil la, m pa t wè l. M te konnen l te gen dè ajan, m wè l te gen dè ajan sekirite, men m pa t wè l te gen. Konprann? Bon, antouka tèt chaje, pa gen pwoblèm. E, bon, dosye. M bezwen de, tande Leon. Hein, pou fè kisa? Detache avè m. An ou tout longè sa la. Oh, tande. Si tout moun gen gèrye, m pa ka gen de tou. Oh, tout moun ap pran de. Ban m de monchè. M ap pran de. De polisye? Mwen m ap ba w non yo papa. M ap ekri epi mwen k ap ba w non yo. Men nèg nan nò renmen sa mesye, nèg dèyè do yo. Hein? Mwen m pa vle nèg non. Ou wè sa k pase Jomo? M pa vle nèg non. M pa vle nèg non mwen menm. Jomo te plen nèg hein? M pa vle nèg dèyè do m. Ok. Èske Martine rankontre avèk Ariel Henry? Oh, eskize m avan w ale. On kontenjan Simo yo di m ki avèk Chérif wi. Wi, gen plizyè moun ki di m sa. Wi, bon Martelly menm son lame. Non la Martelly se lapolis la menm ki nan do l. Yo tout nèt. Se enstitisyon nèt ki avè l. Yo di m nèg van genyen tou. Ok. Men Martine menm menm Martine rèd nèt li menm Martine Moïse. Martine Moïse gen tout kalite li gen blan li gen nwa. Pase map gade Martine okay mesye bagay solid hein li gen blan li gen nwa. Men fò m di w mwen mande l fòmèlman, m di l kiyès ki, li di m se li menm ki asire, ki peye pou sekirite l. An prensip. Hein? An prensip. M te bliye mande l pou avyon an. Paske se, ou konnen e vòl bagay sa yo l fè. Paske lè w gen tout ajan sekirite sa yo. Cherif efektivman Guerrier gen polisye avè l. DG konn sa? DG pnh la konn sa? Piga nèg yo e kontra yo fè twò avèk lapolis sa non. Paske m sonje yon lè m te di, m te di Michel-Ange Gédéon sa, m te toujou wè polisye nan Chodeco sa. Kòmsi. Brana gen yon ajan IDMO avè l. Yon sèl? Boulos gen, Boulos pa an Ayiti kounye a, m pa. Non men èske polisye sa al travay li menm sa k ta Boulos sa? M pa konn wè, non, m pa konn wè, m pa konn wè polisye a Boulos non. Non, moun sa di gen polisye. Boulos gen 2 ajan sekirite, se ajan sivil yo ye. Men min de yo kwaze a Boulos ap manje yon kote jodi a Nassau Bahamas wi. Ah mesye, nan kisa koz enfòmasyon sa ye la? M di w l ap manje. Sa pa enfò, men nèg la pa gen dwa manje. Se pa sa. Non, sa pa enfòmasyon. Se pa sa. Son moun sa pa enfòmasyon monchè. Ou konnen oditè nou yo kouman yo. Yo wè li, yo di nou sa. Sa, non, sa vrèman pa enfòmasyon. Yo pataje l avè n kote nou wè l pou si n bezwen li. Non, sa pa enfòmasyon. Non, si n ap chache li. Fò m di w Boulos se vwazen Jovenel, li te rete tou pre e Jovenel Moïse. E dans un premier temps, lè pou nèg yo te fèk nan pouvwa, yo te konn pran kafe ansanm le maten. Men depi aprè kesyon kontra 123 milyon an epi gon bagay ki mal pase, depi lè sa nèg yo te a kouto tire. 123 milyon se on dosye n ap swiv, n ap gen pou n tounen sou sa. Men mwen sonje ke Jovenel Moïse te toujou ap plenyen. Fò m di w gen bagay nou p ap janm konnen dan la repiblik. E le jou ke n ta konnen yo, n ap di tèt nou kote n pran la. Men pou m di nou on bagay tout bon vre. Tout gwo batay ou wè k ap fèt nan politik, k ap chavire bagay yo la, se pwoblèm ekonomik li ye. Sa vle di se moun ki bezwen konsève pouvwa ekonomik yo k fè w wè peyi a eta sa. Lè w retire, ou anpeche m manje, m ap anpeche w fè lòt bagay la. Ou diminye sou maj de manèv ke m te konn fè de biznis, ou deranje m, m ap deranje w tou. Men sa rive anpil fwa, lè nèg a panse se prezidan de la repiblik, li pran nan men sa a, l al bay yon lòt ekip li, ki vin fè kòmsi gen de konfli. E, a remake, dan ka Jovenel Moïse lan, Jovenel Moïse n'avait en aucun cas, li pa t gen okenn zanmi reyèl. E tout nèg Jovenel Moïse fè gen lajan, fè rich yo, a remake, menm nan antèman Jovenel Moïse yo pa ale. Menm batay jodi an la, kadav Jovenel Moïse pa vle di anyen pou li. Sa vle di kèlke pa Jovenel Moïse te mal goumen. Jovenel Moïse te mal goumen. Pase pou volim lajan Jovenel Moïse fè nèg fè, bon, gen moun ki rale Reynold Dib pou valè lajan, bay avantaj Jovenel fè Dib jwenn, kounye a ou wè Dib al jwenn ti mesye SDP yo ki te anfas Jovenel. Men, pou listwa e pou laverite tou, nan fen game nan, nan fen fim nan, tout moun sa yo te gentan fè yon jan pou maymoulen kò yo al jwenn Jovenel Moïse. Paske Jovenel, pa pèsonn entèpoze, te kòmanse jere yo. Ou te tande deklarasyon Rony Timothée, ki te endekse de moun klèman ki te, pa pèsonn entèpoze, ki te pran gwo lajan nan men Jovenel Moïse. Sa vle di ke Jovenel, li menm, pa t janm tout bon monte de vre ekip solid. Paske pandan de tout sa tou, ou wè atachman ke m genyen petèt avèk vizyon Jovenel Moïse lan, men mes on lè tou m ap fè on emisyon wi, pou m di tout flay Jovenel Moïse fè yo. Paske Jovenel Moïse te ka fè mye. M konprann ke l pran gwo frap depi lè l monte a, men gen de bagay ke l te ka fè. Li di l plizyè fwa, li se on bon manje, men nan on move asyèt. Men sa petèt li pa dwe janm bliye, ou te gentan gade asyèt la. Ou te wè tout kras asyèt la gen ladan l. E asyèt la te gen anpil kras vre. Si ti mesye k ap fè emisyon laba yo te gen enfòmasyon, nèg yo ta fann peyi a. Malerezman yo pa genyen l. Paske ou wè yo gen yon avantaj. Lè yo laba, yo pa janm fè emisyon sou peyi y ap viv la. Yo pa gen matyè, yo pa gen anyen kòm eleman. Petèt yo gen de twa moun k ap rele yo, oubyen swiv enfòmasyon, epi fè yon kondanse, epi lage, oubyen tcheke grenn sijè. Men lè yon nèg sou teren an e w ap bay enfòmasyon, li diferan de nèg ki laba a. Nèg la gen dwa Etazini Damerik kote l chita nan ti chanm kay li a, oke, anyen p ap deranje l, li p ap gen anyen. Li ka di sa l vle. Li ka pale moun mal, li ka fè manti sou moun, li ka bay nenpòt vye enfòmasyon. Men la ou pa ka fè l. Non sèlman etik pwofesyonèl fò w kenbe l, men gen yon lòt pwoblèm ki serye tou. Men, lè nèg la aletranje, li dèyè yon òdinatè, li pa ekspoze nan anyen. Men genyen kanmenm, malgre tou, ki fè gwo gwo efò. Gen ki fè gwo efò. ki dokimante yo, ki chache de dokiman e de eleman fason. M konnen gen de bagay m gen, Wendy Phel di m, frè m, voye l pou mwen, fè m jwenn li rapid. Non, sa w ap fè a pa bon non, Guy. Kisa? Si w ap eseye konpare Wendy Phel avèk lòt bagay, li pa bon non. Ah monchè, ou wè m ap monte nan yon nivo, se poukisa w ap fè sa? Ah non, e pa konpare w ap konpare. Pale de Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Pa fè sa monchè. Ok. Je parle de Wendy Phel.